Sak pase tout abòne m yo, kòman nou ye? Nou tounen bak lakay nou pou yon lòt videyo. Ebyen, jan n kapab wè tit videyo a, nou deja wè de kiyès e de kisa ke mwen pral pale nan ti tèt videyo sa. Avan menm al fè nou viv kisa ki gen nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn moun ki deja abòne, ou menm ki toujou pataje, ki toujou like, ki toujou envite yon fanmi, yon zanmi, yon matlòt vin abòne, yon gran mèsi. E si toutfwa ke ou menm ou ta tonbe sou chanèl sa pou yon premye fwa, konnen ke ou tonbe ebyen kisa wap tann, mwen envite w tanpri pa ale san ke ou pa abòne, aktive ti klòch notifikasyon an se li menm ki pral fè w konnen chak fwa poste yon nouvo videyo. Si w potko banm like yo, tanpri fè sa san pèdi tan, nap antre dirèkteman nan videyo. Kot moun mwen yo, kote nou, kote nou, rasanble, rasanble moun mwen yo, atansyon, atansyon, mobilize, mobilize, abòne mwen yo. Toutotan Jòj pa vin bay pèp la esplikasyon vòl sè Rose mouy kite a, Jòj pap ka monte Facebook la. Toutotan Jòj pa vin bay pèp la esplikasyon vòl sè Rose la, Jòj pap ka vin pale sou moun. Abòne mwen yo, jodi 27 la, mwen te di nou Jòj gen pou l al Ayiti, ret branche, n ap mennen, n ap mennen envestigasyon, si Jòj gentan ale Ayiti, ret veye m ap pote tout dosye yo ban nou, etandone ke semèn ki jou ki sot pase yo, Se jup jòj tap mete sou li. Nou poko konnen si bagay li gen, si bagay maklouklou li genyen nan grenn nan, si li bay jòj chans pou jòj ale Ayiti, men jòj te gen obligasyon pou l ale Ayiti 27. E daprè enfòmasyon si jòj pa ale Ayiti jodi 27 sa a lap gen gwo malè ki rive l. Li te voye fè vye bagay ougan pou li nan peyi l yo te di se li menm pou deplase. Jòj toutotan ou pa vin bay pèp la esplikasyon vòy sè Rose la, nou pap janm kite w anpè. Espesyalman chanèl sa pap janm sispann nonmen non w. Moun kap mande lapè pou sè pou jòj yo sorry. Moun kap mande lapè pou jòj yo, nou poko ka bay jòj lapè. Nou poko ka bay jòj lapè, moun kap vin di oh nap fè jòj touye tèt li. Se poul touye tèt li menm menm jan l te touye sè Rose la. Toutotan jòj pa monte Facebook la. Jòj monte plizyè fwa, se non pastè David, se nan zen pastè David avèk madanm li ki pa marye, ki plase. Se nan bagay sa yo lap vin pale, se demakès etc. Se pa sa nou bezwen nan men jòj. Sa nou bezwen nan men jòj se esplikasyon vòy sè Rose la. Jòj nou pap janm bliye w. Monte Facebook la. Si w bezwen nou padone w. Si w bezwen chanèl la pa site non w ankò. Se esplikasyon vòy sè Rose la pou vin esplike pèp la. Jòj se, sè Rose, sè Rose se te yon atis li ye, li te sèvi tout kominote ayisyen an, li te sèvi tout moun, li te konn ede tout moun pa rapò avèk bèl mesaj li te konn pase nan mizik li ye, nan mizik li yo. Sè Rose pa t yon endijan. Sè Rose pa t yon bèt ki lage nan lari a, ou fin touye l, voy sè Rose sa a deyò, moun ki pral di oh kite bagay sa, toutotan Jòj pa monte, Jòj pap monte Facebook la pou l pa vin esplike voy sè Rose la, Jòj pap monte Facebook la toutotan li pa ban nou esplikasyon de voy sè Rose la, toutotan li pa ban nou esplikasyon de chawonj Chèwenny te konn kouche a, Jòj pap monte Facebook la san l pa ban nou esplikasyon. Pou moun kap di oh Mendel eh Jòj jwenn jistis li avèk Mendel paske al chita pou dat Mendel ap fè zen sou Facebook Jòj gentan ap fè fèt li jwenn jistis li ap vin kòmante oh tout moun kap atakel yo oh li jwenn jistis yo Jòj avan m ale tou eh moun Facebook yo paj Facebook lòt paj YouTube kap pran video mwen yo mwen pa gen pwoblèm pou nou pran video mwen yo Men poukisa nou pa mete link lan pou moun yo vin abòne avèk chanèl Blondedineteuse la poukisa nou pa fè sa ou menm kap gade video sa sou nenpòt paj Facebook paj YouTube monte sou chanèl Blondedineteuse la klike epi abòne avèk chanèl la. Jòj, kòm ou te fè konnen ou te di oh bat chyen an tann mèt, bat chyen an tann mèt li, ebyen oke chyen, nou bat ou n ap tann mèt ou. Se mèt ou menm n ap tann chyen, nou bat ou deja, nou bat ou n ap rebat ou ankò epi n ap tann mèt ou. Moun yo ap, nou gentan bliye, nou gentan bliye sa Jòj te fè a. Nou gentan bliye asasinen Jòj asasinen Sè Woz, toufe Jòj toufe Sè Woz andedan yon kay, nou tout gentan ap mande pitye pou Jòj, oh fòk Jòj monte Facebook la. Sou ki Facebook Jòj ap vin monte a? Sou ki Facebook? Avan mwen kontinye avèk rès dosye Jòj la pou mwen di nou sak pase jodi a, avan mwen kontinye avèk dosye Jòj la, kòm mwen wè anpil moun ap kòmante, oh Oh se Akensia wi men lakensie a banm banm defi mwen pa ka monte sou paj la sè lakensie oubyen sè lakensia di oh lap mont a Anita janl rele Alita oubyen Anita di oh lap rele paj la nan kont lap hehehey Ooh ki oh wap rele oh sè Anita di oh lap rele paj la nan kont paske mwen te di konsa oh chè jòj gen foto tou teni sè Anita. Map redi sa ankò poum fini avèk dosye a ou menm sè Anita jòj gen fot bon kilòt ou lakay jòj bon sa pèp la pat konnen an map dil. Mwen pap pale de ou, konn sak fè mwen pap pale de ou paske se pa sijè a se pa de ou li ye, sijè a se de jòj li ye. Ou konn sak fè mwen te pase men pran ou, mwen te di ou sa deja. Mwen te di ou map pase men pran ou sou chanèl la. Depi lè ou premyeman ou vini ou vin bay pèp la, ou bezwen fè chanèl YouTube ou monte, se sou sè Rose nou bezwen vin atis, nou bezwen fè pèp la konnen nou. Ok! Ou monte ou di ou fè rèv sou sè Rose ou di w sesi. Mwen monte paj la, mwen di w sè Anita, depi lè sè Rose te vivan an, ou te fè rèv la pou l ou te sipoze rele l ou di l sa. Ok, ou fin fè sa, mwen di w depi w site non sè Rose ankò, m ap fin ba ou yon frap sou chanèl sa. Ou pa respekte m, ou pa respekte sa m di a, ou pa tande sa m di a, ou remonte ankò, ou vin di oh, Bondye voye w pot mesaj pou timoun sè Rose yo. Kòman fè se lè sè Rose mouri an, Bondye gentan ap voye fè tout ba, Bondye gentan pase pa ou menm pou fè tout bagay sa yo pou sè Rose. Poukisa lè l te vivan, poukisa lè l te vivan ou pat ka pote mesaj pou timoun li yo? Poukisa lè l te vivan ou te fè rèv pou li a ou pat rele l ou di l sa, se lè l mouri an wap vin di oh ou te fè rèv pou li. Anpil moun ki wè map pale sou chanèl la, oh ap vin di oh pa fè sa pa fè sa. Se nou menm konsa ki pè pale, nap rete mouri nou pè pale, nenpòt krim ki fèt devan je nou, nenpòt bagay mal ki fèt sou rezo sosyo yo, oh nou pè pou entèl pa manje nou, nou pè pou entèl pa rele nou lajistis. Nou pè pou entèl pa rele nou lajistis oh nou pap pale bon Akinsia oubyen sorry Anita oubyen Lanita jan ou rele a rele m nan kot rele chanèl la nan kot rele chanèl la nan kot mwen te diw sa mwen te diw konsa si ou site non sè Rose nan bouch ou ankò map vin ba ou yon frap dam nan mouri se lè sa wap vin plede di chak jou oh ou te fè rèv pou li. Ou te fè sesi pou li. Mwen te di ou konsa, pa site non Sè Rose ankò. Si se te zanmi l ou te ye, ipokrit, mòde soufle. Si se te zanmi l ou te ye, lè ou te premye fè rèv la pou li a, ou t ap rele l ou di l sa. Se pa lè l mouri pou ap vin esplike ou te fè rèv pou li. Ok, mwen kite sa pase. Mwen di ou pa site non Sè Rose ankò. Ou monte ankò vin di oh ou fè rèv pou pitit li, Bondye baw mesaj pou pote pou pitit li a. Bann bann foli levanjil. Nou toujou ap fè manti sou Bondye oh di Bondye te di nou sesi, Bondye te di nou sela. Manti sè Anita fè, manti ou pa fè pèt rèv vre sou timoun sè Rose yo. Ok Jòj. Mwen anpil moun ap di oh Jòj li lè pou nou bliye Jòj sorry moun yo paske m anwe paske mwen mwen pale twòp si nou pat tande m de jou a se anwe mwen anwe men mwen di jodi a menm si m anwe menm si vwa m pa bon fòk mwen vin pale ansanm avèk Jòj kap chante viktwa oh li pote viktwa sou Mendel yap akize Mendel ebyen granmoun. Ebyen riminèl endyen ou pat janm sou Facebook la? Pou dat Mendel nan zen, pou dat Mendel ap pran nan zen se ou menm se priyè ou yo ki fè Mendel pran nan zen, ou pa ka tann kilè pou mèt chanèl sa a pran nan yon zen. Nan zen poum pran se ou menm pou pran nan zen kote ou kouche ou kouche anlè sou do, ou pa menm ka kouche sou vant se anlè sou do ou kouche wap bay gran. moun. W ap voye fanm ou vin rele nan cho Raldous la pou vin defann ou. Jòj, mwen di w sa deja Jòj. Se pa nan cho pou vin rele, se pa Facebook pou w monte pou vin lave tèt ou. Se Bondye pou w rele paske se Bondye k konn padone moun, lòm pa janm padone moun. Menm si w wè lòm parèy ou a di li padone w, li pa padone w vre, li toujou gen yon kou anba anba pou ou. Se Bondye pou rele, nou menm nou pa ka fè anyen pou ou Jòj. M ap mande nou tout mobilize, mobilize, toutotan Jòj pa vin bay pèp la esplikasyon de voice sè Rose la, Jòj p ap ka monte Facebook la. Mezanmi pa lage m nan konba a, mezanmi m ap salye lakay, lakay anm TV. Pastè Salomon, mouvman lajenès, radyo pèp la, djanm djanm mwen wè nou pa lage m. Pastè Salomon, pastè Filomon, chapo ba pou nou, mwen wè nou kanpe djanm dèyè Jòj. Pa lage m nan konba a pou kont mwen. Pa lage m pou kont mwen, fòk nou kanpe avè m pou Jòj kite kriminèl. Ou fin wap ou kouche pitit fi a lè ou fini ou touye fi a ankò kareman ap vin di oh ou jwenn jistis ki kote ou jwenn jistis sa ki jistis ou jwenn nan bon de bò grenn wap kale bèt epi ou jwenn jistis kòk ou fin anfle kòk ou fin fin dekale epi wap kriye jistis vè kèlè ki kote ou jwenn jistis sa jòj Ou wè ou pat tandem ou panse se pè m te pè w ou jwenn jistis avè m sè Anita fè m fèmen bouch mwen ou wè ou menm a tout sè ou wè ou wè ou wè ou menm sè Anita mwen pa pale de ou ankò ok se pa pè m pè w non mwen pa pale de ou mwen te di w m ap ba ou yon frap m ap redi sa ankò mwen te di w depi w site non sè Rose ankò ou fere pou sè Rose ankò m ap vin ba ou yon frap e m santi w frape. Mwen santiw frape. Pa okipe Alita chawony santi a se bòz li bezwen. Alita koko vè. Chawony. Wi, wè ou nou konnen m pa gen moun avèm sa se yon bon fanatik sa se yon bra ki dèyè bannann mwen ki vin bay sè Alita yon sèm ki vin bay sè Alita joum avèm nou panse m nan kay la pou kont mwen edem edem edem. Alita! Alita koko vlen! M tande wap rele chanel la nan kot ebyen map tann ou chawony koko plim koko vlen chawony santi. Nou konnen m pa gen bakòp ansanm avè m nan kay la, mwen chaje bakòp avè m. Ou wè lè m vin fè yon videyo mwen chaje bakòp dèyè m. Ou m di w pa site non sè Rose ankò a vin di oh ou fè yon dezyèm rèv ankò. Poukisa lè sè Rose te vivan an ou pat fè rèv se lèl mouri an wap plede fè rèv ou bezwen fè moun yo wèw se rèv wap vin di ou fè pou sè Rose map fèw al chita ou wè mwen fin pale avèw ankò mwen pap janm site nonw sou chanèl la Anita mwen pap janm site nonw Jòj mwen pap fini avèw Jòj. Jòj, ou wè kote w kouche anlè sou vant, w ap soufle grenn ou avèk vantilatè, avèk kaye ki nan men w, avèk fèy papye ki nan men w, w ap maten, midi, swa, w ap fè yon vide poud nan kòk ou pou kòk ou ka sispann fè dlo, Jòj. Ebyen nou pap bliye w, Jòj. W ap vin di o se pè m pè. Ap vin kòmante o Bondye ba w viktwa avèk moun ki t ap anmède w yo. Vwa m anwe, vwa m pa bon. Mwen menm, ou wè kaye m, ou wè, mwen gentan plen kaye m pou ou. Pa panse gen moun ki bliye Jòj. Epi moun yo, nou pa bliye Jòj. Nou pa bliye Jòj. Si ou wè mwen menm, m ap bay Jòj yon dènye chans. Pataje videyo a pou Jòj ka jwenn dènye chans sa. Jòj, m ap ba ou yon dènye chans. Monte sou Facebook la. Es, menm si w antò wi, men n ap ba w chans. Monte sou Facebook la. Esplike pèp la voice sè Rose mouri kite a. Esplike pèp la chèwen chawonj w ap kouche a, pitit premye pitit sè Rose la w ap kouche a. Esplike pèp la, bay pèp la verite a, oubyen esplike pèp la sa, lè sa a mwen p ap janm sispann nonmen non w, mwen p ap janm nonmen non w sou chanèl la ankò. Men toutotan ou poko fè sa, ou pa gen kran pou fè sa, nou p ap. pap janm sispann nonmen non Jòj. De tout fason abòne mwen yo, menm si nou pa tande mwen, pa panse se presyon m pè presyon oubyen mwen pa vin monte ankò. Mwen la! Mwen la toutotan nou pa tande mwen, mwen la, m ap pran nòt pou Jòj. Se vwa m ki pa t bon. Jiskaprezan vwa m poko bon, m ap reprann vwa m pou m ka kontinye sou chanèl la. De tout fason abòne mwen yo, ret branche, abòne avèk chanèl Blondedinetèz la. Sou nenpòt paj ou pral tande videyo sa, abòne avèk chanèl Blondedinetèz la. Ret branche, pataje videyo yo pou Jòj ka jwenn yo, epi pou nou ka fè tout swivi yo. Jòj, m ap di w sa ankò pou m fini videyo a Jòj. Monte sou Facebook, esplike pèp la. Se pa moun pou voye nan choral dous pou vin rele pou ap vin defann ou. Monte sou Facebook, esplike pèp la, voice sè Rose la. Vin demanti pèp la ki di w kouche chèwony chawonj lan. Lè sa a n ap sispann pale de ou. Men toutotan ou pa gen kran pou fè sa nou p ap janm sispann pale de ou. De tout fason abòne mwen yo.